Sa k ap fèt, sa k ap fèt, fans Best Image pou yo. Jodi a, li fè 1 è 53 nan studio a. Sa vle di pou nou travay, pou nou pote yon videyo pou retire strès lakay ou. Sa m ap mande nou abòne a chanèl la. Nou gen videyo ki gen 400 000 view ki pral nan 500 000 view. Tandiske nou poko ka rive menm nan 30 000 abòne. Silvouplè ede nou, lè nou abòne, lè nou pataje videyo, se yon gwo èd ou menm ou ban nou. Silvouplè abòne, konsa lè nou mande yon moun sponsor, li vizite paj nou, l ap ede nou. Silvouplè abòne, abòne. Al lakay la, m kite manje a lakay la pou l fè pou mwen. Li ka kite manje a boule. Men li kite pòt la tou ouvè, gade. Jan jan chilye vòlè. Nan Chili se konsa. Gason tounen fanm. Gason tounen fanm. Ayy. M genlè pa bliye. M pa bliye 5 dwèt mwen non. Ayy. Diri a gentan kwit li menm. Banm mete diri a la. Lontan m pa manje legim berejèn. M pral voye bay vwazin nan la, l ap kontan wè l wi. Men li. Gade jounen jodi a m ap fè manje paske m te konn aprann nan men gran paran. Jimmy li menm se atis li vle. Gade, li p ap aprann. Li ta chita la pou l wè kòman moun fè manje. Menm yon dlo l pa ka bouyi. Lòt jou m bay bouyon dlo pou l fè graten. Dlo a fè graten. Chache Jimmy ou pa wè l. M gen pou m fè l mache pote manje bay tout vwazinay ki nan kanton an. Lè yo fè manje yo pote ban mwen. Bon m etire, bon m etire swè diri a. Ay! Ay! Lè w fin etire swè diri a kounye a w ka. Si m pa jwenn, si ka, m pa jwenn swè diri a rete pou mwen. Gadon koze mesye. Mwen m panse m te bliye fè manje wi. Etire swè diri a alò. Bon daprè moun sa chak jou se mwen pou ap voye manje ba li. Gadon koze mesye. Koze ti mwen an. Ah, ou toujou ap fè kòlè ou menm papa. Gadon koze. Woy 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 woy. Gen file dan w, file dan w. Tout jounen mache. Ou pa ka pran anyen. Lòt jou m ba w bouyon dlo pou l fè graten. Men m pral retire manje sa pou pote bay kanmenm. M pa sou bwè kounya. Ou pral pote sa. Reti, m pa nan frekan avè w. Ah. A di m pral pote manje ale m pa ka goute. Fò tann, plat ou la fò tann pou w manje. Si m mouri nan wout la, m mouri m pa manje. M pa bezwen konnen Dji. M pral retire manje sa pou, eskize m wi, pou pote bay komè Mona pou mwen. Dakò? Ah. E sa k pa bon, a vle di, lè m rive lakay moun, premye bagay yo ofri m manje. Ou menm, a bay m yon ti bagay pen. M pa nan frekan avè w non Dji. Ah, kèt menm. A vle di konsa w fè bagay yo. A vle di ou gen manje la, a vle di m ap pote manje ale. Men, sèye, m konn bout ou. M mete 2 vyann ladan. Veye pou w pa manje yo. Kòman pou manje yo a? Pote sa bay komè Mona pou mwen. Dja, pote ale, si w panse m pa pe manje. Pote ale, Dja, pote ale. M ka kase tèt ou ak kiyè a. Dja. Pè, papa m pa renmen jan w ap fè bagay yo. Non fè m di w sa byen. Bagay la e pa blag li ye, e pa bwè n ap bwè, e pa blag li ye. A di m grangou la m pa ka koute, m ap depi m. Si w vle manje, fè rapid. M ap tann ou, fè rapid wi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Se sa sèlman pwòp. Manje. Pa pa pran anyen. Monchè, m sou ti plas la kote gen grafiti yo, menn. Kote nou te ye avan yè swa a, menn. Vini, monchè. Granmoun nan, menn, ap separe manje lakay la, menn. Misye ap fè kaka. Wi! Li ban m pote manje ale, li pa mete pye nan. Oh, li pa dakò m manje, menn. Vini rapid, menn. M tou pre lakay ou la. Vini rapid. Ya, menn. M ap annik chita sou yon chèz sou ti plas la, m ap tann ou. Ya. M pral montre w defwa de kòman li fè granmoun. Kèt menn, kot misye toujou menn? Si m konnen sa m rele Wesley pito wi menn. G! Apèn m ta pral rele Wesley G la, ou t ap kaka. Ah, m konnen w p ap kite m dèyè, e blòdè m ye. Monchè, granmoun nan sa w konnen li fè lakay la? Di m non. Li rete yon pakèt manje. W a di se timoun y ap bay manje nan lekòl baz. Granmoun sa toujou gen menm mès depi te menm Ayiti a baz. Ki manje w panse sa ye? M pa konn non. La diri, sòs pwa, legim. Ah men granmoun nan ap byen pase, granmoun nan fò. Dekouvri pou wè baz. Ban m wè non. E pa blag monchè, dekouvri, e pa blag sa ye. Ah men ap byen pase. Sa w wè? Ah! Genlè granmoun nan fò. E pa sèl manje sa k gen nan manje jodi a. Gen lòt manje toujou? Wè manje sa? Apre li manke 3 oubyen 4 manje ankò. Ben serye? Pase li gen jolibwa, li gen sesi, li gen sela. Ah men, genlè jodi a, menm si m pa gra monchè, fò m ra tèt mwen jodi a wi. Ah, ann ale, ann ale, ann ale. Tann, tann. Ou pa gen nan pòch ou non, kèk ti moso bwa, kèk zòn. Ah, sa w chache la? Kiyè? Non monchè. Ou fou menm, ou fou. Alon kaka menm. Ah, m pap dòmi G. Ah, monchè. Respè G monchè. Ou ka pè, ban m montre w yon bagay. Non, fò w goute, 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 goute. Ah, G monchè, ou pap dòmi G. Hein? M pa janm panse se te mafya konsa non G. Ou wè granmoun nan? Hein. Jis li dekouvri m, sa m pral fè nèt ale nèt. G, ah monchè, sa fè w pran 3 G. Ah monchè. Ah, kounya m ap ka pran 4. Ou konnen ou, e pa paw ki fè manje a G. M pa pwoblèm avè w. Pa paw ki fè manje a. M di w rete 3 manje. M pa prale fò G monchè, m pa prale fò. Se, granmoun nan gon gwo kaderek devan li baz. Men pa, granmoun sa se yon granmoun ki visye lontan li ye. E sa m bay regle pou mwen baz? Men G, yon move mès sa ye. Pou granmoun fè w pote w manje ale nan pou manje. Ou fè byen m te pran kou ladan menm. Ou fè byen baz. Non G, men si n ap manje manje a, fò nou ka di bagay la, fò nou ka bay verite a. Fò nou ka bay verite a. Paske m te envite w baz. Non sa pran G monchè, ban m pran baz. Sa fò 3 kiyè G. Non, oh. Li tèlman visye, nan ti plat ki pi piti a m ap ba li. Nan sa m ap ba li. Fò l aprann fè manje. Mwen si m, si yè m te piti, m pa t aprann fè manje kounya la se grangou t ap tiye m nan chili. Gade koze, wè, manje a tonbe. Manje a tonbe. Kòmsi di l pa tonbe nèt. Yo Wesley sa kap fèt menm? Yo map tann ou sou plas la bò lakay la menm. Fè sa rapid wi menn. An tout pwen ya pa gen pwoblèm map tann ou menm. Ya, respè. Kounya si se legim m gen la ki la. M fè kòve wi. E Bondye fè diri a la diri a kole li pa tonbe. Ey bon m retire sòs la. Se pa pou dat m voye l la, l ta gentan vini. A l ap di l grangou, si l te grangou vre l t ap gentan vini. Kounya la, ou pa ka, ou pa ka. Poukisa w pran tout tan sa Jimo? Kòman tan pran? Sè Mona, annik goute manje a, li di, waw, sa se Fè nèg yo fè. Atche! Men kounya la di anvan w manje. Ah, ki bagay sa ankò? Ou vle manje oubyen ou pa vle manje? Ah, bon manje ki nan manje m pa pote bay ale. Men, w ap pote sa bay nan pre moun pou mwen, silvouplè. Se mwen yo gen chili, yo pa gen lòt moun Jimoe. Se mwen yo gen. A vle di, w ap pote manje ba miche avan w pote avan m manje ankò. Apè. M pa ladan ankò, m pa ladan ankò. M ta fout yon kout louchèt la la m fin avè w wi. Bay goumen nan pre moun sa pou mwen di l konsa ke mèsi anpil paske yo te vin leve yon manje ban mwen. A vle di ou rantre m chili, se travay sa w ban m. A vle fè livrezon pote manje ale, sèlman sa. M ka bouche je w wi. Lè fini ankò, m wè manje a fini. M wè manje a fini, m poko wè manje kenn non. Manje pa w la la Dji. Manje pa m nan la. Se pitit mwen, m pa ka ba w lòt manje, di mwen. Fè rapid, m ap tann ou, fè rapid. M pa nan frekan avè w, tande. M pa nan frekan avè w, tande. Se mwen k voye w la wi, m pa nan frekan avè w. Se mwen k grandèt kay la. Pandan m nan frekan avè w. Bagay yo tankou bòlèt yo ye jodi a li pa mal menm non. Kounya Layno, bagay se yo di m nan wi frè. Chak manje granmoun nan ba Dji pote ale ba Dji manje yo. Layno, li di ou ban m sèvis ou ala son nèg ki pa kite m dèyè. M pap ba w manti wè jodi a, m pa t kanpe sou anyen menm non frè. M pa t sou anyen menm. Sa gen la menm? Oh Dji, Dji, sa gen la? Paske w pa t ap vini, ou t ap kaka. Pa vini. Fè la chita la frè. Chita la, mete la. Sa gen la? Tèt frèt wi frè. Mwen m pase pa la menm. M sou katriyèm vwayaj la la menm. Ah monchè, yo, jodi a. Yo pa fè anyen lakay mwen non men. Gen manje w manje ou pa rele m Dji. M pa t di ya tou m pa ta gen manje m pa ta envite w baz. Paske chak kiyè misye ap pran 4 kiyè men mwen ki mèt manje a m pa ka pran youn non. Men e pa paw ki fè manje a Dji monchè w ap vin manje lakay la depi maten m pa pran anyen non men. M pa pran anyen non frè. Misye ap di konsa papa m ki fè manje a konsa k pase. Granmoun wè. Yo twòp pale men, twòp pale monchè. Ou bon manje deja monchè. Sa w konn rapid konsa? Shit men. Pa bay kèk ti bagay atè men. Ou fou men. M gentan chape twòl nan bouda poch mwen. M pa mache ak kiyè, imajine manje nan wout. Yo Biti ou gen respè de moun nan zòn nan frè. Mafya pa sa, yo pa mache ak kiyè non, mafya sa. Legim wi frè. Oh! Gade, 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 gade. Yon, ou yon. Li bon. Non, non monchè. Sa w fè konsa? Apre sa, mesye, m ap chache lòt nèg. Mesye, nou mèt. Mwen yon visye, mesye. Kouman w fè visye konsa menm? M malad ankò. Wè si w pa ka manje. Non, di mwen. M pap ka lage lakay la non menn. Oh! Kite lakay ou. Semèn k ap vini menn la nou fè yon labouyi, nenpòt bagay n ap. Pa gen pwoblèm monchè. M pa ka bo l la monchè. Enben pa gen pwoblèm men m konnen m pap ka kontinye non menn. Wè manje w bon m depi pè a fè yon bagay rele m. M pap ka kontinye non mesye. Non monchè m pa di granmoun nan, men granmoun nan pawòl m ap jere menn. Ou fini frè. Yo, lè m rive m pap ka manje non. Oh, yo, m renmen sa. Anfòm, mwen love ou. Lago. Mwen menm kontan pou love la. Fò envite m lakay ou tou baz. Ah ou konnen, ou konnen. Ou konnen bouch a ou bon. Kouzin, wap bay la? Anfòm wi, map vire la ou konnen. Ou konnen jodi dimanch. Kèk nèg mwen chèche la. Pa tèlman non, ou konnen. Ou konnen jodi dimanch, fò nou, nou pa ka chita nan kay w ap travay. Talè an palan de sa, kote w pral a bòl sa kouzin? A ti machann aleken la ki konn vann manje anba la, men achte ti manje m grangou m pa jwenn. Ah, ou menm, ou pap chanje non esi. Ah, pou sa w di la, la nou ale monchè. Kouzin n ap ale, n ap ale. Ok, ok. N ap ale nou prese. Semèn ki sot pase a la, èske w te wè m moute chodyè? E sa? Tann, tann. Ban m yon ti grate la. Sa e manje pa m li ye. Sa e mwen ki ba ou sa, kenbe sa nan men w. E sa pou kiyès? Manje pou manje, di w ap di ki, sa pou kiyès? Pou kiyès pou te ye? Sa manje pa m. Se pa timoun ou ye? Men, ale sa w rete pou mwen. Si w vle manje, wa manje. Ate moun nan kay la manje, moun deyò manje plis ke moun nan ki nan kay la. M pa, pa fè m lalwa. Pa fè m lalwa nèg. Se mwen ki Ayi. Se mwen ki grandèt kay la. Pran kouvèti a pou mwen. Se mwen ki grandèt kay la pa fè m lalwa. Ya pran kouvèti a pou mwen, m santi m fatige nan pote manje a. Lè fin m ta bwè, m ta bwè de byè la, m santi m gen talè m a manje. Men li. Ya, pran kouvèti a. Men kouvri l avèk sa. M a manje talè. Jan m di w la sa e pou konbè a nèt, sa e li menm ou konn pou kiyès li ye. Poko, rete, poko. Men ke m pa t ap manje pou nou. Retire sa pou mwen an. Sa w retire pou mwen. Ap fè m pale la. E kòman je gen non? Eli. Bon, di konnen depi m tou piti se rasin diri a m renmen. E sila? Sa se swè diri a. A di m nan kay la san m avè w souple. Sa li pa kwit non, li kri. Se swè diri a men tire. Men yon ti legim anwoye pou mwen tou. Talè m a manje. M pa nan frekan avè w. Ki lè sa la si gen yon moun ki vin la ki pa t jwenn manje pou m pa ba li. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m santi m pa alèz la. Menm krache atè la aprè 10 minit fò w fini. An dòmi w ale menm si m dòmi pou m ale menm mwen kontinye poze kote m ap fè m. Fè rapid. Kiyès sa? Oh! Kòman w la pè a? Nou la wi. W ap byen pase pè a? Ah sa yo. Vin wè kòman nou ye. Gade koze. Mezanmi bèl manje ou te fè jodi a. Ah se pa ti manje non. Ou genlè gou ti mennaj. M boule kounya. Bon di mwen, e pa ou fè manje sa non pè a. Se ou menm ki fè l pou mwen. M wè, kòm mwen diri sòs pwa legim. Tèt chaje. M gentan voye bay manman w wi. Oh, ou pa kiyès ou voye manje bay manman? Kòman? Ou pa gentan manje manje a avan w vini? Mwen menm, m poko, mwen menm. M voye manje bay kòmè Mona anba wi. Pa kiyès ou voye ba li? Jimore pot manje bay kòmè Mona. Ebyen tou sa k pase genlè Jimore pase nan wout m pase nan wout. Paske mwen m pa wè limyè Jimore nan wout la menm. M pral kraze gade Non pè a nou, ou pa bezwen fè sa. Ey, mete pou nou chita la. Pè a. Tèlman m di m pral tire avè nou. M ap fout.